w la pise. Oh bebe, poukisa w pouse timoun nan konsa? Ou pa wè fouye l t ap vin fouye w la? Jèn gason sa t ap mache avèk mennaj li pandan gen yon tifi ki chita atè a. Pandan jèn gason an t ap mete bous li nan pòch li konsa, bous li pral tonbe san l pa wè. An nou gade kisa ti pitit la fè. Ey mesye! Pandan l ap kouri pou l al pote bous la pou mesye a, nou kapab wè men li pa dèyè avèk bous la nan men l, li pral tou pwofite mande mesye a yon bagay, ta sanble bagay yo pa t bon pou ti pitit la. Mesye, ou ka fè m kado 25 goud silvouplè? Pou yo fè w kado 25 goud, rale kò w la visyèz. Oh! Oh bebe, poukisa w pouse timoun nan konsa? Ou pa wè fouye l t ap vin fouye w la? Men w pa wè nan peyi di sa, ou konn se pa granmoun li k voye vin fouye w ki vin rale kòb sou w la. Se pa la kesyon de sa, oh. Ou pa konn kisa timoun nan te bezwen, li mande m 25 goud. Yo pa janm pap mande nan lari sa, ti vòlè yo ye kon y ap mache. Non oh bebe, poukisa w ap di l vòlè la? On pil ti visye yo ye sou katye sa, ou okipe yo? Oh, poukisa w ap ban m vag vòlè a? Ou konn wè m ap fouye moun deja? M pa konnen nou sou katye sa, nou pran pòz n ap mande epi n ap vòlè. Bous mesye a k te tonbe wi. Ah, ou wè sa m t ap di w la, men bous ou gitan nan men ti vòlèz la. Sa m t ap di a e sa, m ta ba w yon sabò wi. Bonswa, bonswa, sa k gen la, sa k gen la? Bonswa. Sa k gen ti piti? Ou vle m di w sa l genyen? Sa l genyen? Enben ti pitit sa w ap gade la, la jan w wè l la, yon ti vòlèz li ye. Ti vòlèz? Kòman ti vòlèz la? Mwen menm a mennaj mwen n ap mache konsa, li pran pòz l ap vin mande, epoutan e rale li bezwen vin rale kòb sou nou. Ou kwè nan sa w di a? Se pandan n ap pale konsa epi bous li, li gitan rale bous la nan pòch mesye a. Se vre? Pou m byen di w, bous la e tonbe l tonbe. Kan w tonbe a, ou konn se pa ou ki te voye l? Mwen ki te voye l? Ok, m ap montre w videyo a. Granmoun yo konn konplis yo voye timoun yo devan. Kòm se mwen ki te voye l, enben ok, men videyo a. Kounye a ou wè. Kounye a èske ou wè? Ok. Humm, demwazèl la tèlman sezi. Li pa konn sa pou l ta di. Men, mesye sa k te vin avèk prèv la fè moral li tou. Li santi l dezole, li santi l wont devan ti pitit la, poutan te gentan akize l kòm vòlèz. Kon yon timoun konsa, kounye a w ap akize de vòlèz, li rale bous moun. Èske w wè timoun, èske w wè ti pitit la sanble ap sa? Èske w wè sanble ap sa? Hein? Kounya la, se pa ti pit la ki te jwenn bous la atè a la. Bous la pèdi. Ou pa konnen si pa gen pyès enpòtan nan bous la. Bon, gen moun ou ta fin fè desepsyon la, li t ap pran bous la lè kay. Li pa t ap ba li. Ou wè li di w se bous la ki te tonbe, l ap bay mesye a bous la. Baz, ou mèt bay bous la, tande. Ann ale. S on bagay ki anbarasan anpil wi, lè ou pèdi moral, lè ou di sa ou pa dwe di, kounya fòk ou mande padon. Humm. Ann ale, tande. Imajine w m te ka ti sè w w ap trete m ti vòlè. Se pou mwen jenou w pou fann atè a wi. Pa manyen m. Ann ale wi baz. Timoun pa janm bliye sa ou fè l. Avan ou panse pou maltrete yon timoun, panse ak timoun pa w yo. Pa bliye, bèt ki gen lake, pa janbe dife.